Medam e mesye, gwo bonswa pou nou tout. Nou espere w anfòm. Nou vini ansanm avèk kèlke pwen pou nou pataje ansanm avèk ou. Premye bagay nou pral pale, nou pral pale nan aktyalite a de Claude Joseph ki anonse demen mèkredi a la, li genyen yon rankont l ap fè ansanm avèk, oubyen nou te kab di yon konferans an près ke l ap prezante bay popilasyon ayisyèn nan, nan kad sa k ap pase peyi Dayiti la. E li pwal fon pale sou li, li anonse tout moun ki enterese nan otèl Mayòt, nan otèl sa a, e se la l ap tann tout moun, e pou pati politik ED a, se nan otèl Montana, dizon. Se nan otèl Montana, se la l ap tann tout moun, e mèkredi k ap 3 me, e a 10 è AM. Nou pral ba w detay sou li, li pral pale sou sitiyasyon peyi a egalman, e mouvman e sa a, Claude li menm li pral fon ti pale sou li. Epi genyen Konsèy Sekirite Loni an, li menm ki baleye nan peyi Larisi pa e Lachin, e ki bloke, ki debloke tout travay, e kote yo menm yo deklare e avèk Kanada, e pa le byè de e minis etranjè a, n ap pale de Mélanie Joly, yo te entèwoje li notamman ki li menm sou bezwen e nesesite peyi Dayiti pandan pasaj li nan peyi sa yo, ebyen madam Mélanie li menm li pale sou nesesite ki gen pou peyi Dayiti li menm li kapab ranfòse e pou fòs polis la. Epi gen FJKL la ki se lame Dayiti yo menm ki denonse avèk anpil detèminasyon masak ki te fèt pa gang Kanaran yo kont popilasyon sivil la le 19 avril nan Sous Matla, ebyen yo menm yo sètènman boude e yo pa kontan pa rapò ansanm avèk konpòteman gouvèneman an fas avèk sitiyasyon sila. Se pwen sa yo avèk anpil lòt ankò, e nou pral pale w de Izo tou, Izo ki twouve l nan yon sitiyasyon la kontredvèse, kote li menm li pa konnen si pou l monte, si pou l desann, paske genyen e tout mizangad ki pran tout otou de Vilaj de Dye. Rete konekte, nou pral pataje ansanm avèk ou enfòmasyon sa yo. Bonjou, bonswa tout moun, mèsi avèk ou menm ki deja konekte, ou menm ki abòne deja, nou di w mèsi. Nou konnen Claude Joseph se yon sitwayen konsène e yon sitwayen ki sètènman gen mo pa l a di pa rapò ansanm avèk sitiyasyon kontredvèse ke Ayiti li menm l ap travèse la. E nou konnen mesye sa li menm ki gen anpil moun dèyè li e anpil moun renmen lè Claude Joseph li menm li fè entèvansyon. Men konsa tou, w ap jwenn anpil moun pa renmen l. Dayè se politik, Jezi vin sou tè a, li pa gen tout moun renmen li, tout moun pa avèk li. Vwa pou ta di yon lòm. M panse pa gen moun k ap, e pa tout moun k ap avèk yon nèg tankou Claude Joseph. Men n ap di w mesye sa li menm ki sètènman ap fè pakou tout peyi Dayiti pou l wè si l kapab enstale pati politik li a nan peyi a ki se ED e pou li menm li wè nan ki mezi omwen l kapab parèt nan politik aktyèl la. Nou konnen Claude ki te fè yon entèvansyon dènyèman kote l te voye yon lèt bay gouvèneman Ariel Henry a, kote lèt sa li menm li te dezinye li espesyalman pou gouvèneman dominiken an, e kote li te mansyone non prè de 25 otorite dominikèn, moun sa yo li menm ki mete Ayiti nan sitiyasyon kote li ye a, e moun sa yo se de moun ki enplike nan bagay ilegal daprè Claude Joseph. Ebyen, jiska mentenan nou pa konnen kote demann sa a li menm li fè, si l monte, si l desann, e Ariel Henry li plis ap sipòte gang, olye li menm li fokalize li sou popilasyon. W ap wè nan diskou Ariel Henry a li plis fokalize l sou bagay gang, e paske li di w li pa dakò mouvman. N ap tounen sou sa. Epi gen Claude Joseph li menm ki anonse, e aprè l te fin e pale ansanm avèk premye minis gouvèneman Ariel Henry a, ebyen li menm li anonse pa komite a nasyonal pati politik Les Engagés pour le Développement ki se ED, ebyen yo prezante e konpliman yo e lonè pou yo envite tout moun e a dekouvri yon konferans près ki ap fèt nan otèl Montana e mèkredi k ap 3 me 2023 a 10 è e li menm l ap fèt. Kisa yo pral pale nan sa ki ka wè ansanm avèk konferans sa? Nan konferans sa, Doktè Claude Joseph li menm ki pral mete an relyèf sa ki ga wè ansanm avèk sitiyasyon ki ap travèse peyi Dayiti. Sitiyasyon politik, men egalman sa peyi a li menm li tonbe ladann la, li pral fè yon pale sou li demen si Dye ve, demen mèkredi a, e m panse sa ap ekstrèmeman enpòtan pou popilasyon an li menm li kapab konnen kisa Claude Joseph li di pa rapò ansanm avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti la. M panse sitiyasyon an li menm an li vrèman anpire, li vrèman grav pa rapò ansanm avèk konpòteman e popilasyon an avèk gang yo. M panse se yon bagay ki anpire e politik peyi Dayiti li menm an li pa gon stabilite. Ebyen Claude Joseph li menm an li pwal pale, li di ke yo pwal panche nan konferans sa a e antame e oubyen abòde e nan sa ki ga wè ansanm avèk sitiyasyon politik la, epi le temps d'échange sera fixé à travers l'intervention du président du Conseil stratégique, Doktè Claude Joseph, et la position du parti sur la crise multiforme qui traverse le pays. Sa vle di, se sa, li menm li pwal sètènman mete an gad pou ke yo menm yo debat. Sa vle di se politik aktyèl e ki ap travèse peyi Dayiti a, ki pozisyon pati EDE a, ki pozisyon pati politik Claude Joseph la, se sa yo menm yo pwal antame egalman, yo pwal panche depi kèk semèn, depi kèk jou la a, ebyen peyi Dayiti li menm li tèt anba pa rapò ansanm avèk mouvman Bwa Kale a, popilasyon an toujou nan tout kwen akonpanye polis pou ke yo menm yo kapab mache sou gang. Malgre genyen de gang ki ap jwe avèk entelijans, paske nèg yo, yo menm yo pran pòz se yo menm ki t al lekòl, sitou yon nèg tankou Vitelòm, lè w tande l ap pale, si w konn se yon bon moun. E se yonn nan rezon, mwen panse ke medya an liy yo, lè nèg sa yo lage yon vwa, pa mete l deyò. Nou tande l pa mete l deyò. Paske vwa sa yo, y ap stimile moun. Paske gen moun nan ki gen kè sansiblite, depi l tande vwa a, l ap di, a, mesye sa li menm, li repanti, l repanti. Paske gen moun nan ki gen kè ki renmen kwè fasil. Sa vle di, vwa sa yo pa dwe deyò, paske nèg sa yo, lè yo t ap mitije popilasyon an, lè yo t ap kase brize, lè yo t ap fè tout bagay, pa gen moun ki te ka kanpe pale ansanm avèk yo. Ebyen, koulye a la a, Si popilasyon an li menm an li pran desizyon nan pou ke l konbat e sa k ap fèt la, pa genyen anyen k ka fèt. Ni Ti Lapli m tande ki t voye yon vwa pou yo mande popilasyon an pa bon, padon, Vitelòm egalman, sa vle di anbake nèg yo. E si nou koute mouvman sa, pa rapò ansanm avèk sansiblite, nou kite e nou pa kontinye, se pou popilasyon an l ap pi grav paske lè nèg sa yo mete pye yo atè, sè dènye tan, yo pwal sètènman mete pye yo pou bon. Se yonn nan rezon mouvman Bwa Kale a, li dwe kontinye e nenpòt nèg ki opoze ansanm avèk mouvman sa a, si pou l pase nan woulo, fòk li pase nan woulo. Sa vle di paske peyi a, li rive yon lè fòk li delivre e se pitit peyi a ki pou delivre l. Nou pa gen espwa entènasyonal, nou pa gen espwa lame entènasyonal oubyen militè entènasyonal ki ap vin fè entèvansyon pou nou. Se nou menm ki pou mete gason nan kanson nou pou ke nou menm nou kapab destitiye gang yo nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti la. Paske Kanada, Etazini a chak fwa yo pwomèt di fòk gon entèvansyon militè, yo di w y ap fè tout demach epi pa gen janm anyen ki fèt, tout otan y ap pwomèt anyen pa janm mache. Se yonn nan rezon, se nou menm ki pou asime responsablite nou, se nou menm ki pou mete gason nan twèl nou pou ke nou menm nou kapab afwonte obstak yo. E fòk nou toujou rete solide, solidè e rete soude pou ke nou menm nou kapab pase konsiyn yo kòm sela se dwa pou ke nou menm nou kapab abreve sitiyasyon an paske e sa k ap fèt la la a, gen nèg ki p ap kontan. Paske nèg ki ap founi bandi yo zam nan, k ap founi yo minisyon, yo p ap kontan. Nèg se bandi yo, se bòs yo, yo p ap kontan. Men nou menm, popilasyon, se nou menm ki toujou viktim, se nou menm ki toujou genyen dlo nan je, se nou menm ki toujou genyen lè n al nan bank, yo voye kòb la pou nou, malgre moun ki voye l pou nou an peye, bank lan pran ladan l, e gen de fwa lè w gen kanè bank lan, bank lan di l pa ka ba w kòb la. Se nou menm k ap sibi tout bagay sa yo. Sa vle di se yon peyi nèg yo kenbe an otaj epi pou yo fè popilasyon an mache sou pa yo vle. M panse Claude Joseph, e m pral gade kòman mesye a pral abòde tèm nan, kòman l pral abòde sijè a, pa rapò ansanm avèk e pwen ki genyen k ap domine aktyalite a la. Nou pral wè, paske nan sans sa a, yon nèg ki se yon lidè politik, ou dwe e mache tou gangannen, ou dwe abòde sijè a, ou dwe anbrase sa k ap fèt la, paske se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E n ap di, e Claude Joseph demen si Dye ve, n ap vin avèk plis detay pou ou nan sa ki ga wè ansanm avèk e rankont sa. E oubyen e sa nou te kab di konferans sa. Epi nou pral pale de FJKL la, nou konnen FJKL ki se e ti mesye lame Dayiti yo, oubyen ti medam yo, paske gen fi ladan yo tou. Gwoup moun sa yo, se yon gwoup moun ki majorite ladan yo al pran fòmasyon Meksik, lòt peyi, pou yo vin sèvi peyi a. Epi sa w tande a, lè yo rive nan peyi Dayiti, yo pa menm ka gen materyèl pou yo fonksyone. Pa gen materyèl, fèmen yo yon kote, epi se de jèn moun ki plen avni k al pran fòmasyon pou vin ede peyi a, epi moun sa yo fèmen yon kote paske yo pa gen materyèl. Dènyèman nou konnen Ariel Henry te pran presyon t al mande yo kisa yo bezwen, èske yo vle ede peyi a, li t ap ba yo presyon, ebyen yo menm ki pa kontan pa rapò ansanm avèk evènman ki te pase le 19 mas nan Sous Mat, avril dizon, 19 avril, evènman sa ki te pase nan Sous Matla, prè de 100 moun te mouri e pa bandi yo, e 13 manm e nan fanmi Joachim, lòganizasyon an pwofite pou l kritike otorite yo, prensipalman gouvèneman Ariel Henry a ki pa fè ka e de sa ki pase nan Sous Matla a, nan evènman 19 avril la, ebyen FJKL la, li menm ti mesye lame Dayiti yo, yo menm yo kritike sètènman gouvèneman Ariel Henry a ki pa fè ka de sa k te pase a e jiska mentenan pa genyen yon pouswiv ki fèt nan dosye sa a, ebyen ti mesye yo menm yo pa kontan, yo di se yon gouvèneman e ki sètènman pa preokipe li de sa k ap pase popilasyon an, ebyen yo menm yo fristre pa rapò ansanm avèk sa li menm ki te pase a. N ap pale de ti mesye FJKL yo ki se lame Dayiti. Epi konsèy sekirite ONU an, yo menm ki paralize nan peyi Larisi e Lachin kote yo menm yo bloke tout travay Kanada. Yo bloke tout travay Kanada, ebyen genyen minis etranjè la, minis dè zafè etranjè, n ap pale de madam Mélanie Joly, li menm ki te entèwoje sou sijè sa a, e notamman sou dosye peyi Dayiti a, kote madam nan li menm li pale, li di ke peyi Dayiti li menm li bezwen yon èd sekiritè e li bezwen e sa ki ka wè ansanm avèk yon entèvansyon militè pou kapab agrandi oubyen ede polis nasyonal la pou ke li menm li kapab ranfòse pou yo konbat sa ki ka wè ansanm avèk gang yo nan peyi Dayiti. N ap pale de madam Mélanie Joly ki se minis dè zafè etranjè nan peyi Kanada, e madam sa li menm li toujou pale, e menm premye minis lan ki se Justin Trudeau yo toujou fè entèvansyon, men ti mari pa janm monte, ti mari pa janm desann, pa gen ankenn aksyon ki fèt o pwofi peyi Dayiti. Sa vle di se pwomès san akonplisman, pwomès falasyez, pa gen ankenn aksyon ki fèt e dèyè yo. Gen Izo ki se chèf gang Vilaj de Dye a, nou konnen mesye sa li menm, se li menm, si w ap pale de yon bandi ki karikati nan peyi a, li pa lòt moun an ou pale de Izo, paske yo gen estrateji, nèg sa yo yo menm lè yo fin fè krim yo, yo gen estrateji pou yo montre w ke yo pa nan anyen, a limaj de Vitelòm ki toujou ap fè entèvansyon montre ke li son enperyalis, li son moun ki renmen popilasyon an, li son òm politik, men se pa anyen nèg yo ye vre, paske yo pwofite feblès e manm leta a pou ke yo menm yo kapab parafe kò yo. E w ap wè nan moman la, yon nèg tankou Izo ou pa wè l deyò. Izo la a, daprè enfòmasyon, depi pay souke Izo kouri, e paske li pa asire e se moun e ki sètènman e manm.